Bonjou, bonswa tout moun. Konnen se Mimi avèk Yves k ap gade videyo a la maten an. M di maten an, nan jounen an. M nan makèt la, m vin fè yon ti makèt paske jodi dimanch la, m pral fè yon ti manje espesyal. Babe pa la avè m non, babe deyò l ap tann mwen. M vin fè ti makèt la. So, lè nou rive deyò, n ap wè babe, n ap ka salye l. Rete branche pou wè tout videyo a, guys. M p ap di nou pi plis. Jodi a se yon ti vlog, nou p ap chita pale, se yon ti vlog ke m ap fè. So, rete branche pou wè ti vlog la. M nan makèt kounya la, aktyèlman. M ap fè makèt. Lè nou rive deyò, nou wè babe, nou pral pale pi plis. Epi ou menm, si se premye fwa ou tonbe sou chanèl nou an, pa bliye abòne, abòne, epi renmen chanèl sa, guys, renmen l. Epi kite kòmantè pou nou fè nou konnen èske w enjoy Mimi avèk Yves, èske w renmen videyo nou, èske w abòne, èske w se yon fanatik depi lontan. So, make sure ou sipòte nou, ban nou ti love la, epi rete branche pou ka wè tout rès videyo yo. Si ou gon ide, ou gentan konnen kisa nou pral fè avèk makèt sa m ap fè a, guys. M ap achte tout sa m bezwen nan makèt la, m ap achte ti zoranj si, m ap achte epis, m ap achte vyann. So guys, ret branche pou wè tout rès ti videyo yo. Jodi a e jou dimanch, e jou fanmi, e jou leve, ou pase tan a fanmi, ou al legliz, e jou espesyal, ou chita lakay ou, ou fè kè w kontan avèk moun ke w renmen. Li ka fanmi w, li ka zanmi w. So, se jou dimanch, jou dimanch se jou fanmi li ye, ok? Se jou ou bay fanmi w, ou bay tout moun ke w renmen, lè sa w pase tan avè yo, ok? So, rete branche, makèt la fini tou, m pral sot deyò, m pral bwè babe, apre sa, n ap kontinye videyo a, ok guys? Kontinye gade, n ap wè apre. Babe, ou kite m al fè makèt la pou kò m? Bon, menm avan ou di m kite m al fè pou kò m. E lè m fin fè makèt la, l pa di, guys. Non. M ap chache l, m pa wè l. Jwe a pou ou, apre sa pou m fè l. E jwe m ap jwe. Li te tann mwen nan machin nan, nou sot legliz, guys. Nou sot legliz, nou pase fè yon ti makèt, nou pral fè yon ti legim, ti sòs pwa, manje prefere babe. Ou sa w pral fè? Yeah, li renmen sòs pwa nwa, legim. So, pral fè yon ti diri, sòs pwa, legim. Pase depi lè nou manje yon ti diri. Babe gen lontan li pa manje legim, so m deside m fè l pou li jodi a. Pa vre, babe? Yeah. Sa e bagay yo m sot achte nan makèt la. E manje prefere l. Yè swa lè m di l m ap fè legim, li di, ah! M gen lontan. Nou sot legliz, nou tou a rad legliz sou nou. Wè babe tou abiye. Nou just pase pran nan makèt la, yeah. M pral mete yon ti piman nan legim sa la bon. Non, nan fredi a. Ou wè jan fredi a fè l vin pi jòn? So, yeah, guys. Ooh, fredi Boston pa dous, guys. Ooh. Nou wè m mete cheve m natirèl mwen jodi a. Ooh. Hey, hey, hey. Mwen te rale sa, mwen cheve. Rale an bay box. That. So guys, m te di nou m fèk sot nan makèt la, kounye a nou pral lakay. Èske nou wè cheve natirèl mwen? M kite l deyò, bebe cheve natirèl la l renmen l pa renmen lè m mete perik, pa vre beb? M pa tèlman renmen l non. Li pa renmen l ditou. Li renmen se lè m mete très oubyen natirèl. Jodi a m t al legliz, m di oh bon m kite cheve m deyò. Jodi a guys, nou te gen ide fè yon ti vlog, paske m pral fè yon ti manje. M pap montre nou tout step step, e pa manje nou pral montre nou fè. Nou pral fè yon ti diri sòs pwa legim, manje prefere babe. M te vle fè kè l kontan jodi a, m fè manje prefere l pou li. Li renmen diri a legim. So, m pral fè yon ti diri a legim. Rete branche pou wè ti vlog la. Babe pral manje. Gade figi l, ou kontan? Sa figi m gen. Ou pral manje? Ou manje? Ah, gade bouch li. Men bouch li pral kraze legim nan pita. So, rete branche, guys. Si w te renmen ti video sa, like, kòmante pou mwen. Paske nou pral la, nou pral, ou pral wè tout bagay yo talè. Nou pral lakay, m pral chanje rad, epi m pral kòmanse. Yeah, jodi an la, m pa gen anyen m pral di, m pa gen anyen m pral fè, manje sèlman m pral manje. So, tout bagay yo se pou ou. Ou konprann, se ou k ap pale, ou k ap fè tout bagay nèt. Ok. Ou konprann, so, N ap supervise. So, vlog lan nan mwen jodi an. Ou konprann sa m ap di w? So, mwen m la, m la, m la kòm yon poto mitan. Ok. Jodi an. Alright. Konprann? Madanm pral fè manje, mari ap gade. Ok. Teamwork. Ok guys, sa se, menm sa. Menm sa, sa se tout bagay legim nan, nou gen chou, nou gen epina, nou gen kokoye, kokoye sa m mete nan legim nan, ou konnen m se fanm nan sid, si soti nan sid ou deja konnen, moun nan sid nou met kokoye nan legim, nou mete l nan sòs pwa, nou mete l nan diri, nou mete l nan sòs pwason, sa se militè. Berejèn, sa se piman, men vyann yo guys. Yo nan asid, mete zonyon isi, mete sitwon, mete asid, mete sèl, m mete chevrèt la, chevrèt la tou. So, m pral kòmanse prepare. Rete branche pou ti legim nan. Sa se pwa, pwa bouyi deja, wi. M ap fè anpil sòs pwa. Pwa fèk fin bouyi, m poko mete lòt bagay ladan, m poko blende, m poko fè. But, sa se pwa. Ok guys, rete branche, manje a pral fèt. M pran diri a. E diri sa m pral fè. E diri sa m renmen, m pa renmen diri basmati. Ok? M renmen diri jasmine. M pa renmen diri basmati. M pa renmen lòt diri. Se sa m pral kwit. Pi bon diri te ka gen. M pral fè sa. Avèk sa. M pral fè yon bon valè manje. So, rete branche. Sa se epis la, guys. M pral mete l. Wè epis la bèl. So, men vyann nan, guys. They're closed, but upstairs. Come on, we got out. Sa se diri a m pral fè. Sòs pwa bouyi. Legim nan m poko ajoute kawòt, gen bagay m poko ajoute toujou. Sa se legim. Ok, dlo pou diri a. Sòs pwa. I'm recording. So guys, diri a poko vini, m pral brase l pou m ka al toufe l. Men legim nan. Sòs pwa, bebe anlè a l ap dòmi. M pral rele l pou l vin manje. Ah! Manje a tèlman gou, guys. Manje a fè tèlman anpil manje. But ou pa bezwen enkyete nou. Tout ap manje, guys. Lè m mete manje a nan plat pou babe, m pral montre nou kijan m pral sèvi babe. Ou konnen se yon nèg nòmal. Kapital, fò m sèvi l byen, fò m resevwa l byen, m pral fè plat li pou li. Ap dòmi anlè a, m pral leve l. M pral kouvri manje yo. E sa, n a wè, guys. Rete branche. Rete branche. Babe pral manje. Men diri, legim, sòs pwa. Babe t ap dòmi si w wè figi l on ti jan parèt. Se tèlman manje a parèt bèl. M gon sèl apeti anplis ki pran m la. M pa ka ret tann. Ou konprann? Jan m pral devore manje sa. Ok. Oh my goodness. Babe. M konnen deja w konn fè manje. Ou konprann? Men a chak fwa w ban m manje anplis, kè m toujou kontan. Ou konprann? So, wow! Wow! Goute pou m goute. Wow! Mete sòs pwa sou li. Babe renmen sòs pwa. Oh yeah, amò. Yon ti nan sa. Ou konnen, lè w fin bay timoun yo manje, yo fè konsa? Good job. That's good. Yeah. High five. Wow. Non gen bagay. Babe pral enjoy, Mèsi, babe. guys. Non, m pral fann sa. Men manje a la, guys. Men manje a. Diri a. Ouch. Mezanmi. Babe ap manje, manje a cho. Hey, legim nan tèlman parèt bèl. Ok, babe, di moun yo sa pou yo fè, nou pral ale. Ebyen, kòm nou konnen deja, pou m di nou sa moun fè, m ap fè yon ti poze, tou piti. E m gentan goute manje a deja. E otomatikman monte sou chanèl lan. E silvouplè abòne, abòne avèk chanèl lan. Fò w fin abòne, ou konnen deja, e ou fè pati fanmi an. E a chak fwa nou poste yon ti videyo konsa, lè n fin poste, otomatikman w ap kapab retwouve notifikasyon an jis pou w kab swiv nou e sou paj lan. Mèsi ankò. Bye, bye guys.